Bondye beni w. Ou pa kontan pou nan prezans Bondye maten an? Ou pa kontan pou lakay mèt la maten an? Balanse men w, kriye béni soit l'Éternel. Kriye mèsi Senyè. Si w kontan lakay Bondye maten an, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Amen, amen. Bondye beni w. Bondye beni w. Nan aksyon de gras ou vini. Fè m santi w nan aksyon de gras. M kontan pou m lakay mwen maten an e m salye prezans chak moun ki la maten an, m salye prezans kò pastoral la, pastè Bénédict, se jan n sot di se yon zanmi de longue date, prè de 15 ans, si n pa twonpe nou, e nan li vin ba nou pastè Roudy tou, e nou kontan paske nou ka di Agape se yon lòt fami ki ajoute nan fanmi pa nou ankò. And spesyalman lè prezans Bondye la, m santi m lakay mwen. Sèvant ke Bondye kontinye beni w. Depi w wè yon moun Bondye ap itilize nan adorasyon, bon, se pa m ou ye. I love it. Pou tout moun ki konnen m, Frè Benedict konnen sa. E n gen kèk lòt moun ke nou ki ke nou rekonèt nan sal la tou. Frè Rochny, Bondye beni w, Bondye beni w, Frè Guercy, tout moun sa yo nou soti ansanm nan legliz de Dieu sanctifié. Nou kontan pou n kapab la maten an. And Pastè Manuel, nou kontan e nan sa sèvant lan t ap temwanye yo, si ou menm ou poko pase la, ou p ap konprann li. Li ka difisil. Gon diferans lè w pase nan yon bagay and lè ke se tande w ap tande yon moun pase ladan l. Lè w tande yon moun pase ladan l, ou kapab di, I know how you feel. No, ou di sa paske you want to, you know, show your sympathy, but you don't know how that person feel because you haven't been there. But tout moun ki gen timoun la, nou konnen ke w ap konprann egzakteman sa ke sèvant lan li menm, ke li menm li t ap di a. N ap mande w touswit, ou kapab ouvri Bib ou ansanm avèk nou dans le livre de Luc, chapitre 17. Nou konnen maten an se nan aksyon de gras ke nou ye. And sa m renmen nan Bondye, vizit sa ke n bay maten an, se pa maten an ke n te dwe bay li. Nou genyen dè tan depi n ap planifye l. E dènyè fwa lè pou n te vini, se te tèks sa ke Bondye te ba nou. E non sèlman se tèks sa l te ba nou, e maten an, li ba n opòtinite pou se nan aksyon de gras nou vini. So, menm tèks la, se li menm ke nou pral pataje avèk ou. Dye pa konn fè erè. Bondye beni w. Luc chapitre 17, ou mèt chita, respekte pawòl la nan kè w, pandan ke nou menm n ap li pou ou, epi pou nou kapab rantre dirèkteman dans la parole de Dieu. Chapitre 17, verset 11 à 19. Li di, Jésus se rendant à Jérusalem, passait entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dirent, Jésus, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit, Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus prenant la parole et dit, Les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les neuf autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Puis il lui dit, Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Parole du Seigneur. Bondye beni w. M santi maten an Bondye ap chache, gen nèf moun Bondye ap chache nan sal la. Amen. Où sont les neuf autres? Maten an, èske se la famille Elisme sèlman ki ta dwe kanpe la pou vin bay aksyon de gras? Maten an, gen twa bagay ke m ta renmen wè ansanm avèk ou maten an. Premye bagay ke m ta renmen wè ansanm avèk ou, se la raison de dire merci, the reason to thank God. Rezon pou bay aksyon de gras. Ki rezon ou dwe bay aksyon de gras? Dans le psaume 147, li di konsa, Dieu n'a pas agi de même pour toutes les nations. Sa m vle di w pa la, gen bagay Bondye fè pou ou, li pa fè l pou tout moun. Gen wout Bondye pase ansanm avèk ou, li pa pase a tout moun la. Se sa k fè m pa ka konpare lavi m avèk lavi tout moun. Ou pa konn wè gen de sitiyasyon, gen moun ki pase ladan, li di, well, entèl te pase ladan l, men li mouri, entèl te mouri, men mwen m pa ka mouri paske Bondye pa aji menm jan pou tout moun. Gen wout Bondye, ou menm m pa konn relasyon avèk Bondye. Piske m pa konn relasyon avèk Bondye, ou ka echwe nan sitiyasyon sa, men mwen m pa ka echwe ladan l. Paske why? M gon relasyon ki pwofon, m gon entimite avèk Bondye. Se sa k fè m menm di w maten an, menm rezon pou w di Bondye mèsi a, se pou lè w gade lavi w, si w ta vle konpare l avèk lòt moun, si w ta vle give up nan pwen kote w ye a, men gade lavi w pou w wè nan sa w ye a, gen moun ki te ladan deja k swiside tèt yo, men ou menm ou la maten an, w bay Bondye glwa. Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Dezyèm bagay m ta renmen wè ansanm avèk ou, se kilè ou dwe di Bondye mèsi. Nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 20, li di w ap di Bondye mèsi pou tout choz. E nan Efezyen 5 vèsè 18, non sèlman w ap di mèsi, w ap di Bondye mèsi an tout choz, men nan Efezyen 5, li di w ap di mèsi pou tout choz. Men mon frè, ki sans sa genyen pou m ap di Bondye mèsi pou tout choz? Dlo nan je m epi m ap di Bondye mèsi? Men wi, se li k di, di m mèsi nan tout choz. Pandan ke w wè dlo a nan je w, men li rekonfòte w atravè lavi w, dlo a nan je w, men gen moun atravè lavi w yo rekonfòte. Gen moun k ap, pandan w ap kriye, epi Bondye li menm l ap rekonfòte fwa yo. Why? Paske jan mwen menm ou nou wè sitiyasyon anpil fwa se pa konsa l ye devan Bondye. Gen dèfwa fòk dlo a koule nan je yon moun pou Bondye ka leve yon miltitid. Bondye beni w maten an. Nan tèks kote ke m sot li pou ou a, dans le livre de Luc, chapitre 17, li fè n konnen ke Kris, li ta prale Jerizalèm. Pandan l ta prale Jerizalèm, li oblije pase pa la Samari e la Galile. De andwa sa yo, se te de andwa ke Jezi te renmen pase anpil. And w ap vin wè ke nan de andwa sa yo, espesyalman nan Galile, se la li bay prè de 19 parabòl. E se nan menm Galile a tou, li fè prè de 33 mirak nan Galile. Galile vin tounen yon headquarter pou Jezi. Depi l ap pase, li oblije pase nan andwa sa. And rechèch ta fè konprann ke zòn sa, se te yon zòn ke yo te meprize anpil. Se yon zòn ki pa t gen, li pa t gen yon non, li pa t gen twò gwo renome. Men sa m renmen nan Bondye a, kote k pa gen renome a, se la l renmen pase. Kote moun yo jete a, se la, se avèk moun sa ke l renmen sèvi menm. Paske why, m kwè nan vèsè ki di, la pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. Moun yo voye jete a, se li menm menm Bondye vle leve. Moun ke pyès moun pa ka wè l la, epi se li menm Jezi wè. Tèks la di ke pandan ke Kris ap pase, epi gen yon gwoup de 10 mesye ki malad. Sa m renmen nan tèks la, pandan Jezi ap pase, mesye yo, yo pwofite okazyon pou yo rele Jezi. Sa k bèl la, se paske m ka santi ke gen lòt moun ki pase nan zòn nan. Why yo pa janm rele lòt moun nan? Men pandan Kris ap pase, yo pwofite okazyon an pou yo rele Kris. Sa m vle di w pa la maten an, konbyen fwa Jezi ap mache nan sal la, Lespri de Dye la ap mouvmante nan sal la, epi gen moun la pa pwofite okazyon an. E gen de okazyon ou pèdi, gon maladi ou genyen, ou vin nan sal la nan adorasyon an, Bondye te ka touche w, men piske w pa pwofite okazyon an, you don't know how long you're gonna be waiting for. Because nan chak dimanch ke l vini, li pa mouvmante menm jan. Gon lè l vini, l ka chwazi fè gerizon. Men gon lè l vini, se rekonfòte l ap rekonfòte. Se sa k fè a chak moman ou vin nan prezans li, pwofite okazyon an. Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Tèks la di m ke mesye yo pwofite okazyon, yo mete vwa yo ansanm pou yo di, Mèt, aie pitié de nous. E a lenstan ke Jezi l vire, li gade yo. Nan lepre, se yon maladi m kapab di ki sanse menm jan avèk, alò l pi mal ke covid, but nou ka ba w, yo gen yon close relasyon, ki yo prèske menm jan. Nan lèp la, nan lè sa a, se te yon maladi kote ke lè moun nan genyen l, li oblije elwanye lasosyete. Li oblije elwanye l lasosyete, li oblije gon klòch a chak kote ke l pral pase pou moun ka konnen ke moun sa ki gen lèp la ke l pral pase la. E si ke yo pa respekte lòd sa, sa yo konn fè yo, yo konn lapide yo. Men sa m renmen an, si ke tout moun elwanye mesye sa yo, men Jezi pa elwanye yo. Bondye beni w. Ou pa konn wè gen sitiyasyon konn ye, tout moun vire do ba ou, gen moun ki ka di w, ya m ap ede w priye vre, kote yo fin di w y ap ede w priye a, yo bliye w. Men Jezi, li pa bliye w. Tèks la di otomatikman ke Jezi li menm li fin pase, epi li pral di mesye yo, gade, al montre sakrifikatè a, al montre sakrifikatè a. Epi otomatikman mesye yo, yo obeyi. Y ap mache pou y al montre sakrifikatè a. Sa k bèl nan tèks la, mesye yo pa gen dwa al fè fas avèk pyès moun pandan yo malad. Ò, Jezi pral di yo yon bagay ki pa fè sans. Go show yourself to the priest. Ò, nan epòk sa, pou yon moun li kapab deklare geri, se sakrifikatè a menm ki pou deklare moun nan ke l geri. Pyès moun pa ka deklare l geri. Ò, yo gen yon nonm ki vini ki di, al montre nou avèk sakrifikatè a. An dotre tèm, otomatikman mesye yo deplase, yo ta sipoze lapide yo. Men sa m renmen an, moun ki di yo fè sa, al jwenn sakrifikatè a, li gentan fè plan an. M kapab wè poko wè gerizon an vre, m kapab poko jwenn gerizon an, men m ap prale kanmenm paske Bondye di m ale, e depi l di m ale avan m rive fò m wè sa l te di m nan. Sa vin fè m konprann ke gen moun la a, ou nan yon sitiyasyon poko ka debloke paske ou manke pote atansyon avèk sa Bondye li menm l ap di w. Kisa l te di w, men ou chwazi pa obeyi, ou fè l nan sans pa w, ou chwazi fè egzakteman sa k fè w plezi, men w ap tann pou li menm li kapab debloke w, w ap tann pou l kapab fè yon bagay pou ou. Non, li pa fèt konsa. Pou w kapab genyen yon temwanyaj, se pou w dakò nan sa w ye a, tout sa l di w pou w fè l. Bondye beni w. Bondye beni w. Malgre mesye yo malad, epi yo dakò pou y ale al montre yo sakrifikatè a. Nan vèsè 14 la, tèks la di m, pandan ke mesye yo prale, epi yo rive, ke yo tout jwenn ke yo geri. Now, ann fè yon ti analiz la. M ta renmen ke nou panse l konsa, ann di ke si mesye yo ta prale a 40 minit, epi 5 minit avan yo rive, se lè sa a yo vin jwenn ke yo geri. Grenn lepre sa ki deside tounen vin di Bondye mèsi a, li pa tounen vin di Bondye mèsi pou kont li, pa tounen vin di Bondye mèsi san l pa pale. Lè n fè analiz tèks la, m pa santi l tounen san l pa pale avèk mesye yo. Paske si nou 10 malad n ap fè yon wout ansanm, nan mwen menm, m santi ke gen yon dyalòg ant mesye yo. E lè yo wè ke yo geri, m ta santi grenn sa a ki wè l geri a, li di, Mesye, ann tounen non pou n al di Bondye mèsi. Nonm sa k te geri nou an, ann tounen non. E sa k bèl nan Bondye, lè l fin fè yon bagay pou ou, kote l fin fè l la, li kanpe nan menm plas la, l ap di w mèsi, l ap tann ou pou w tounen vin di l mèsi, tande. Menm kote, menm sak la ou te kouche pou w pral di, Seyè, fè sa pou mwen, Jezi, fè sa pou mwen. Li still ap tann ou nan menm andwa pou w al di l mèsi, tande. M vin di ou maten an, kisa Bondye fè pou ou men w inyore l? Gen moun ki kite chemen an paske gen yon bagay y ap mande Bondye e Bondye poko fè l, epi yo bay vag. Maten an m vin di ou maten an, gen yonn nan nou Bondye ap tann maten an. Ou fè pati, kiyès nan nou la ki fè pati de 9 ke Bondye l ap mande maten an? Grenn nan l retounen. Li retounen e nan vèsè 16 lan, nan vèsè 15, li di, grenn sa k retounen an, lè l retounen, li retounen sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Li pa tounen konsa. Lè ke yo t ap mande, yo t ap mande Jezi, yo tout nèt te mete vwa yo ansanm. Men kounye a, lè pou l tounen vin di Jezi mèsi, se li menm sèlman. Men sa m renmen an, nan grenn lepre sa, li di, well, si 9 yo, yo pa dakò tounen, men mwen m pa ka pa tounen. Se sa k fè gen dèfwa, gen de adorasyon ou menm w ap bay Bondye, pa gen moun k ap konprann ou. Paske menm lè ke mwen menm la, m kwè m ap leve de men m anlè, men ou p ap ka konprann mwen vre. Pou w ta konprann mwen, fò w konnen, fò w ta konn kote m soti, menm jan otè a di, lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè pou m adore. Paske gen wout Bondye fè ansanm avèk mwen, li pa fè l avèk ou. Se nòmal, mwen menm lè m ap adore, m ka adore avèk tout mwen menm. Men ou menm, m pa konn sa Bondye fè pou ou. Of course, gen bagay li ka fè nan, gen bagay li ka fè nan lavi w, ou menm ou ka chwazi pa di l mèsi. Men mwen, m pa ka fè l. Paske se mwen k konn kote l pran m. Se mwen k konn kote l soti avèk mwen. Otè a, gon otè k chante, li di, yo p ap ka konprann mwen paske yo pa nan plas mwen. Se sa k fè, pandan sèvant lan li menm l ap temwanye a la, m vin ap panse yon pakèt bagay. M sonje nou gen premye pitit gason nou, lè ke madanm mwen fin akouche. Premye pitit gason nou, li gen, lè li fin akouche, doktè a di ke l fè jaundice. Pandan yo di l fè jaundice, yo kenbe l pou yon semèn lopital la. Pandan yo kenbe l pou yon semèn lopital la, lè pou n ta retounen, yo kite nou retounen lakay pou kont nou. Se yon bagay ki tough, premye pitit ou, epi kounye a w ap retounen lakay, epi pitit lan, li rete pou kont li. Epi, long story short, li vin rive nan yon pwen kote ke yo voye l nan ICU. Epi pandan yo voye l nan ICU, paske bagay la l ap vin pli mal. A chak fwa li rive nan nivo pou yo ta egzeyate l, epi bagay la vin pi mal ankò. Epi nou rive nan yon pwen kote ke n ap lapriyè, n ap lapriyè pou n di, Senyè, w ap mete nou deyò. Epi pandan ke kes la vin depase mesye yo, yo vin voye nou al wè yon espesyalis. Pandan n al wè espesyalis la, y ap fè tout tip de tès. Epi yo vin deklare ke l gen yon pwoblèm liver. E nan liver a yo di l genyen an, yo deklare, yo di se operasyon pou yo fè pou li, Pastè Benezi. Pandan yo di operasyon pou yo fè pou li a, epi kounye a yo kontinye ap swiv li. Kounye a yo vin voye n al fè yon tès. Pandan yo vin voye n al fè tès la, epi kounye a pandan m chita, m mande nurse la k ap fè tès lan, èske tout bagay okay? Is everything okay? She said, even if everything was okay, I wouldn't be able to tell you. Kan moun nan di w sa, li oblije, imènman palan, li gentan kraze ou, li gentan kraze fò, paske li di w menm lè tout bagay te ok, li pa t ap ka di w. Epi m kenbe men madanm mwen pandan nou nan sal la, n ap lapriyè. M di, o non de Jezi, pa gen kouto k ap mete sou pitit mwen an. Epi choz di choz fèt, y ap kontinye swiv pitit la, epi yo di, well, pa gen anyen ke w ka fè, se operasyon ke yo pral fè. Epi n ap lapriyè, n ap lapriyè. Epi lè rezilta a vini, Bondye montre ke tout bagay ok. Lè n vin retounen al wè doktè a, doktè a di nou pa wè okenn tras liver ankò. Si w gen pou w tounen, w a tounen pou yon lòt bagay. M di, o non de Jezi, nou p ap tounen pou yon lòt bagay. Paske Dye m nan l konn bay gerizon. Dye m nan l konn bay gerizon. Dye pa, li pa geri lèp sèlman non. Li pa geri kansè sèlman non. Men gen lòt maladi l geri tou. Menm lè w wè kowona l ap fè ravaj, Dye still gen kontwòl li, tande. Bondye beni w maten an. M pa konn kisa k ap ravaje w maten an, men nou, Dye gen kontwòl la maten an. Vin ba l aksyon de gras maten an. Vin adore l maten an. Lè mesye, lè grenn lepre sa l retounen, epi kounye a, mèt la pral poze l kesyon sa a, kote nèf lòt yo? Epi m santi ke l ta reponn konsa, m pa konn kot lòt nèf, kot nèf yo, men kanta pou mwen menm, nou te ansanm lè n te malad la vre. Men, yo menm yo chwazi fè wout pa yo, men mwen menm m ap kontinye vin di Bondye mèsi. M pa bezwen konn ki desizyon yo menm yo pran, men kanta mwen menm m ap tounen vin di Bondye mèsi. Maten an gen anpil nan moun, gen anpil nan moun nan nou menm ki give up maten an. Men ou bliye kote Bondye te pran w. Ou bliye sa l te fè nan lavi w. Aprè aksidan sa a, ou manke mouri ladan l nan, ou tounen se mande w vin mande Bondye. Aprè kowona sa a, w al lopital, ou fè konbyen jou lopital, ou tounen se mande w vin mande. M santi m mandate pou m di w maten ou dwe Bondye tande. E gen dèfwa, bon, Bondye tèlman konnen gen dèfwa, gen de sitiyasyon l retire w ladan l, ou p ap vin di l mèsi, li revele w menm bezwen aksyon de gras nan men w. Paske l konnen w p ap vin di l mèsi vre. Maten an, konbyen nan nou la Bondye te mande nou yon bagay pou sa l te fè pou ou an? Li mande w pou ba l yon aksyon de gras. Li mande w pou ba l yon adorasyon diferan. Epi w chwazi pa fè l, ou la w vin mande. Okontrè, paske w ap mande kay la, w poko ka jwenn kay la, ou give up. Ebyen, men nou dwe maten an, tande. E ou dwe avèk enterè. Bondye beni w maten an. Èske w fè pati, èske w pa fè pati de nèf lòt yo maten an? E menm kote l te fè gerizon an, se la l ap tann ou. Menm kote l te fè l la. Menm moun ou te rele pou te di, ede m priye pou sa. Menm moun ou te di, ede m priye pou maladi vant sa, pou kowona sa, pou jan de maladi sa k t ap wonje w la. Menm moun ou te rele a, Bondye ap tann ou menm kote a pou w al ede l, pou w al rele l, pou w di l, ede m di Bondye mèsi, tande. Anpil fwa, mwen menm ansanm avèk nou, nou toujou tann se lè Bondye fè yon gwo bagay. Men, lè w gade lavi w, leve sèlman w leve w ta dwe bay yon aksyon de gras, wi. Lè w gade. souf w ap respire a, paske mwen menm sa m ap di w la m konnen nan, pandan kèlke jou m fè avèk kowona, m wè souf la li enpòtan wi. Gen bagay m pa t janm wè, lè m gade lavi m, gen bagay ke m te kwè nan tèt mwen, m ap di w sa onètman maten an. Malgre w tande kowona, m di well, li ka frape tout moun. Men an verite, m santi m workout, m santi m healthy. M vin di w maten an, se pa bon sante k mete w la maten an, tande. Si w wè w nan sal la maten an, se pa bon sante, se pa mas la k pwoteje w, men se Jezi menm ki pwoteje w maten an. Si mwen menm ki te ou menm, m t ap ba l yon adorasyon ki pi meyè maten an. Paske lè w gade lavi w, ou ta panse se mas la k pwoteje w, ou ta panse ke se paske w pran prekosyon, se sanitazè a. M vin di w non maten an. Se Dye menm li menm ki kouvri w. Epi pandan tout sa yo, m di, m santi m oke, whatever, menm lè sa ta pase, m ap oke. Ebyen, m fè konbyen jou m ap soufri. Kote bon sante, bon sante tonbe. Kote workout, li tonbe. M vin reyalize maten an, si m kapab kanpe maten an, se pa bon sante k mete m kanpe. Si m ka kanpe maten an, se pa lajan k mete m kanpe. Si se pou lajan, m pa t ap la maten an. Se pou konesans, m pa t ap la maten an. Si se te pou bon sante, m pa t ap la maten an. Se sa k fè grenn lepre sa, l vin retounen, paske l vin reyalize pandan ke m fè tout tan sa, madanm abandone, legliz abandone, kominote abandone, men m gen yon nonm ki pa abandone m, li chwazi retire m nan andwa sa. Si tout mesye yo ale pou y al rankontre fanmi mwen, mwen menm m pa ka ale, fò m retounen pou m al di l mèsi. Maten an, konbyen nan nou Bondye retire w nan yon sitiyasyon, men w bliye se li ki te retire w, ou gentan wè se lajan, ou gentan wè se konesans, ou gentan wè se bon kredi, ou gentan wè se ou menm, se tout bagay. Men nou maten an, se pa yonn nan sa yo ki mete w nan prezans Bondye maten an, tande. Ou ka gen kay la vre, ou ka panse se bon income, bon kredi. Valè moun ki gen bon kredi, ki gen bon income, ki pa genyen. Men ou menm, Bondye fè w gras la maten an. Ou kapab panse ke se paske w healthy, mari w healthy, madanm ou healthy, se sa k fè, se sa k ba w pitit maten an. Men non, non, li pa konsa maten an. Dye fè l, paske dans le psaume 127, li di, si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. Se mwen menm ki bay. M pa konnen maten an konbyen moun ki nan sitiyasyon kote w ye a, ou renye Bondye akoz de yon bagay w ap mande l poko fè l. Maten an l ap tann ou, tande. L ap tann ou. L ap tann ou nan menm kafou a. Menm kote l te fè l la, menm moun ou te rele pou ede w priye yo, al rele yo pou di yo, vin ede m bay Bondye glwa, tande. Vin ede m adore Bondye. Ki benefis ki genyen? Wè nan kominote pa nou an, nou tèlman, le mot remerciement, nou tèlman pa twò ba l enpòtans. W ap wè menm nan chan d'espérance la, pa gen twòp chan remèsiman. Kisa yo aprann nou? Yo fè konnen ke lè w di bon, lè w di yon moun mèsi, si w di l mèsi, li p ap fè l ankò. Kòman li p ap fè l ankò a? E gen yon bagay Bondye, gen yon bagay yon moun fè pou ou, mèsi pa ase. Bondye beni w. Ou pa tande sa m di a? Gen yon bagay yon moun fè pou ou, yon senp mèsi pa ase. Yon bagay Bondye fè pou ou, m pa ka vin nan tanp lan la pou m di mèsi sèlman. Fò w poze yon aksyon. E nan aksyon an, li kapab nan sa ke mwen menm m ap fè a. Fè l byen. Paske why, si m ap fè l, se pa konesans ki fè m ap fè l. Men se gras. M renmen otè a ki di se pa lajan ki mete m nan plas. Men sa se yon gras ke Bondye fè. E gen moun ki p ap ka konprann gras sa. Se sa k fè, pandan grenn lepre sa l retounen sur ses pas, se pa tout moun ki ka konprann li. Pou w ka konprann li, fò w te nan andwa. E menm lè w te nan andwa kote ke l te ye a, li ka difisil pou w konprann li paske lòt nèf ot yo, yo te nan menm andwa sa tou. E yo still pa konprann li, yo fè wout pa yo. Gen remèsiman w ap bay. Gen moun ki ka panse w fou. Ou pa konn wè gen dèfwa, w ap adore, epi w gade w wè gen moun ki li konsa. M pa ka okipe m de ou. Ou menm ou ka konsa, paske ou menm tout sa w bezwen w jwenn li. Men mwen menm, an verite, gen kote, si se pa Dye k pase avè mwen, m pa ka pase. Se sa k fè lè m ap adore, ou menm ou ka chwazi pa adore. Men kanta mwen menm, se mwen k konnen. E gen dèfwa, mwen menm ansanm avèk ou, nou, n ap lapriyè, n ap mande yon bagay. E pandansetan, si w sèlman te peye dèt la ke w dwe a, Bondye l ta leve defi sa a pou ou. Lè w vin di mèsi, Se menm jan avèk lè w gon timoun. Ou wè lè w gon timoun, ou ba l on bagay, epi l di w mèsi, ou anvi ba l plis toujou. Bon, imajine w, si mwen menm ansanm avèk ou ki lòm, nou konsa, a pli fòt rezon Dye. Lè w vin di Bondye mèsi, ou vin di, give me more. Give me more, God. M te malad, doktè te di yo pa wè anyen. Men piske ou menm ou geri m, m pa ka pa vin di w mèsi. Lè w vin di l mèsi, ou di l give me more. Lè w rekonesan avèk Dye, adorasyon w pa menm jan avèk adorasyon tout moun. Lè w vin di Bondye mèsi, gen bagay se wè w wè l ap pase, men ou menm li pa ka pase pre w. Dènye temwanyaj m ap ba w pou m fini ansanm avèk ou, m sonje 2020, m rive nan yon pwen kote ke fè prè de yon semèn kote ke m ap pipi, m ap pipi san. M pa janm ka konnen ki rezon an. Lè m ale nan doktè, doktè fè tout tès pou mwen, poze tout weird kesyon ke w konnen genyen, èske w gen plizyè fi? M di non. Bondye beni m gen yon grenn, yon sèl. Jiskaske mèt la vin pran m. Epi yo poze m yon pakèt lòt kesyon. Epi m di non, tout bagay oke. Li di enben ke nou pa wè anyen. Yo voye m al wè espesyalis. Pandan n al wè espesyalis la, espesyalis la di, nou pa wè anyen, nou pral fè yon surgery pou ou. Lè m di w, fanmi sa ke w wè maten an, Bondye fè anpil gerizon nan lavi nou, tande. Si w wè nou la maten an, se pa konesans ki mete m la, se pa lekòl ki mete m la, men se Dye ki mete m la maten an. Se sa k fè m renmen otè a ki di konsa, c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Maten an, si pyès moun pa tounen, mwen menm m pa ka pa tounen. Paske se mwen ki konnen. Lè ke doktè a fin di m sa, espesyalis la fin di sa, yo ban m lè pou y al fè operasyon an. Epi nou tonbe nan lapriyè. Pandan n tonbe nan lapriyè, epi m jwenn gen twa mesye ki vin kote m, y ap pale avèk mwen, yo di, mwen, m ap kouri, epi m vin rankontre avèk yo. Yo di, kon w rive lakay ou, al bwè twa moso lalwa. M devan laprezans de Dye, men madanm mwen la, m pa ka ba w manti. M nik leve, m al achte lalwa, m fin bwè lalwa. Alenstan! San an koupe. Lè m tounen nan doktè a, paske gen de fwa, fò w tande sa doktè a di a wi. Paske anpil fwa nou fè enkredil, m pa pral nan doktè paske m gen Dye. Of course ou gen Dye, men fò w al nan doktè a menm, pou yo menm menm yo wè l. Lè m al nan doktè a, m ale menm m al fè tès lan. Li di, men m pa wè anyen. Epi nan kè m, m ap di, ou pa ka wè anyen vre. Paske espesyalis mwen an gentan geri m deja. Ou pa ka wè anyen vre, paske espesyalis mwen an gentan pase avèk mwen deja. Se sa k fè fò w tounen menm pou gen prèv ke doktè yo te wè yon bagay avan, epi kounye a yo pa wè anyen. Kounye a, lè m vin devan Bondye, Pastè Benedict, m gon rezon pou m vin devan Bondye. Maten, ki rezon w ap adore Bondye maten an? W ap tounen vin di Bondye mèsi, m fini avèk ou maten an. Men ki rezon w ap di Bondye mèsi maten an? E si w pa gon rezon pou w ap di Bondye mèsi, w ap give up nan adorasyon. W ap wè y ap kòmanse adore epi w ap nik leve w ale. W ap nan telefòn ou w ap jwe. Pou ki rezon? Paske w pa gon rezon valab pou w ap adore Bondye maten an. Kote moun Bondye pase avèk yo maten an? Kote moun Bondye delivre yo maten an? Kote moun ki te nan yon sitiyasyon yo te abandone, fanmi te abandone, zanmi te abandone? Se pa konesans ki te mete w deyò. Se pou konesans ki te pou mete grenn lepre sa a deyò, l t ap rete kote l ye a. Si te pou lajan pou te mete l deyò, l t ap rete kote l ye a. Kote moun Bondye retire nan kowona yo? Ou pa wè konbyen moun ki te gen dè milye, dè milya sou akawont yo? Nan kisa y ale? Nan yon sachè. Men ou menm ou antre lopital la, ou gen zewo sou akawont ou, men Bondye mete w deyò. Men leve men w maten an, di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Gen moun malgre, an verite, m vin di w maten an, gen moun kowona ka tiye, men gen moun an verite l pa ka fè yo anyen. Gen maladi yon moun ka genyen maten an, l ka fin avèk li. Men ou menm, li pa ka fè w anyen. Maten an, chèche yon rezon pou vin di Bondye mèsi, tande. Chèche yon rezon pou vin bay Bondye glwa. Sispann mande. Sispann mande. Anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou vin fè priyè pou di, ede m priye, gen dyab dèyè m, gen moun ki dèyè pou tiye m. Se pa vre, se dwe w dwe Bondye, wi. Dwe w dwe Bondye. Peye dèt la, bay yon aksyon de gras, bay yon remèsiman. Epi se gade w ap gade, ou fin bay aksyon de gras sa, se gade w ap gade, w ap wè ènmi ap tonbe dèyè w, wi. Gade w ap gade, w ap wè moun ki pa t vle wè w, epi y ap rete dèyè, epi ou menm w ap avanse, wi. Wè w ap avanse paske ou enpòtan aux yeux de Dieu. Maten, èske w pa fè pati de nèf ot yo? Ou Ou pa bezwen reponn kesyon sa, men li rete a ou menm maten an. Èske pa genyen, pandan Dye ap di, où sont les neuf autres? Are you not part of them? Repons lan nan men w maten an. Sispann mande Bondye maten an, men ba l yon adorasyon ki gen valè maten an. Ba l yon adorasyon ki gen valè. Ba l yon adorasyon ki gen valè. Maten an, nou swete ke Bondye kapab beni w, ke l kapab ede w pou w kapab avanse, pou w kapab rekonèt maten an. Si gen bagay ke l fè nan lavi w, se pa konesans ki fè l fè l, ki fè ou menm ou rive kote w ye a. Se pa bon sante. Si w wè ou te pase nan kowona, se pa bon sante ki mete w deyò, tande. Gen moun ki te pi healthy pase w. Enhen. Gen moun ki te pi bon, ki te gen pi bon sante pase w. Gen moun ki te panse yo te pi asire. Jan account yo te full. M vin di w maten an, pa kite, pa met espwa w nan anyen, pa kite, pa santi, don't feel too, kòman m ta di sa, pa santi w twò asire avec les choses de ce monde. Pa santi w twò asire avèk anyen, men nenpòt kote w rive a, konnen se Dye ki pase ansanm avèk ou, tande. M swete ke Bondye kapab beni w, ke l kapab ede w rekonèt maten an kisa ke l te fè, chache yon bagay ke l te fè nan lavi w. E w ap jwenn, I'm sure you will find one. Nan nou menm, nan fanmi Joseph, Bondye fè anpil gerizon pou nou. E si n ta pran temwanye, nou p ap janm ka fin temwanye maten an. Men m kontan maten an. Paske li te mennen nou la maten an, nan aksyon de gras sa, pou nou menm nou te kapab vin ba l aksyon de gras tou. Pandan w ap vin mande Bondye, ou kab jwenn plizyè moun ki vin ede w mande. Men lè w ap retounen vin di mèsi, gen posibilite pou se ou menm sèl ki vin di Bondye mèsi. Men menm lè se ou menm sèlman k tounen, menm lè moun ta di se enteresant w ap fè, sonje se ou k konn nan ki soufrans ke w te ye, tande. Li ta sanble pi fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, sezon sa se sezon temwanyaj pa. Li ta sanble pi fè nwa, pastè. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, sezon sa se sezon temwanyaj pa. Wi, li ta, li ta, li ta sanble pi fè nwa. Se yon lòt jounen k ap kòmanse. An verite, sezon sa se sezon temwanyaj la. Bondye beni w. Gloire à Dieu. Que Bondye beni w, homme de Dieu. Thank you so much.